Ok, trè byen. Bonjou, bonswa lemond, nou swete tout moun byenvini nan ti videyo sa jodi a e nou swete w tou byenvini sou chanèl sa. Si w fèk vin sou chanèl sa, pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l menm jan li tou pou ka ede yon lòt. Jodi a nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab telechaje Odin Software. Ok, software oubyen lojisyèl Odin an, se yon lojisyèl ki pèmèt ou flache Samsung. Nou konnen nou rive nan twazyèm mwa kote bagay yo se pi gwo leson ke n ap bay. Nou pa ka ret nan ti leson bas. Ok, trè byen. Pou n fè sa avè m, n ap ouvri ansanm avè m Google Chrome nou. Ok. N ap rive sou Google Chrome, nou pral nan ba de rechèch lan la konsa. Ok, n ap ekri, ann tann li lanse, new, ban m fèmen sa. N ap ekri Odin, Odin, EXE. N ap ekri l konsa. Lè nou di EXE, sa vle di n ap telechaje l pou desktop, pou sa ki rele òdinatè. Si se sou òdinatè w ap itilize software ke w ap telechaje a, ou mete EXE devan. Ok, nou wè yo di nou download Odin 3.13.1 ou flashing tools. Nou ka toujou pran sou sa, nou ka pran sou fileworker.com. Nou wè li. E m panse sa pa t disponib ankò. M wè l toujou disponib, website sa, m pa t panse l te disponib. Gen anpil bagay se sou li nou toujou telechaje yo, sa ki gen rapò avèk desktop, se sou fileworker.com nou toujou telechaje yo. Nou prale la. Ok. N ap tann li avanse paske nou konnen gen yon ti difikilte pa rapò a entènèt lan. Entènèt lan ti jan lan. Ok. Trè byen. Donk, fòk li ba nou pozisyon an trè byen. Wè li di w free download 4.3 megabit. Odin, fò nou gade logo a byen. Ban m fè screenshot lan. Ban m fè screenshot lan. Pou m ka mete yon espas pou nou, pou nou kapab wè l. Prepare screenshot lan, mete l konsa. E m panse sa manke, sa nou ta rele kèlke bagay, deskripsyon l manke kèk ti bagay pou nou wè, nou pa wè byen ladan l. Ban m pran l konsa pito. M pran l tout d'une pièce. Pran l tout d'une pièce pou nou ka wè tout enfo yo. M ap sèlman panche l lè m ap mete l pou nou. Ban m retire tèt la. M retire tèt la konsa. Mete l la, trè byen. M ap save li. Epi pou m met nan videyo a pou nou. Ban m retire pati Android la tou. Kite l konsa yon fason pou nou ka wè. Ok, se sa mwen pral mete nan minyati videyo sa. M ap fè l konsa, trè byen, mwen tounen sou Google Chrome. Ok, kounye a la, ann retire sa ki bare espas kote pou n, ok, nou wè download now, li di choose a mirror. Nou klike sou download now kote ki ekri choose a mirror la. Internal mirror. Tout lòt pwosesis nou wè m t ap fè yo, se yon minyati ke m t ap prepare, sa vle di yon foto pou ke m te kapab mete sou videyo a lè m pral poste l sou YouTube pou nou an. Yon moun ki gen yon kesyon ke l ta vle poze, li kapab poze l anba videyo sa. Pa gen pwoblèm, n ap reponn ou sou pi nou li la, l ap download, m ap verifye download lan. Nou. Nou wè sa se Odina k ap download la, nou wè li. Sa se li menm k ap download. Se konsa nou kapab telechaje Odin Software. Mèsi. Bye bye, tchaw tchaw, yon lòt fwa nan yon lòt videyo n ap rankontre, n ap pale plis. E m ap pwofite di nou tou sou sit sa nou ka jwenn lòt bagay ke n ap gen bezwen. Yon lòt fwa nan yon lòt videyo, n ap di plis kichòy. Se la nou mete fen nan videyo sa. Si w poko abòne chanèl sa, pa bliye tou fè sa yon fason pou pa rate youn nan videyo ke n ap poste sou chanèl sa. Videyo sa, pataje l menm jan li di w pou l ka ede yon lòt. Mèsi.